Babekyou, ban m di w yon bagay. Siman ke ou fè nevyèm, pa vre? Pa yo, moun konnen ke depi ou pa fè nevyèm, yo pa pran w nan lapolis. Men gen anpil nèg nan peyi a ki gen nanm. Babekyou, ou jwenn yon opòtinite ou kite l pase. Jounen jodi an nèg w ap defann yo, se menm nèg sa yo k ap di se gang, se vòlò yo. Ou wè jan w enbesil. Ou rive reyini tout gang sa yo, ou pa transfòme tèt ou an yon vrè revolisyonè. Ban m di w, jounen jodi an la, m t ap kontan ke m gen yon nèg ki ènmi m, yon lòt ènmi m ap goumen avè l, nou youn touye lòt. Li t ap bon pou mwen. A di jounen jodi an la, se mache Ti Tony ki pwoblèm nan. Se Delimat ki pwoblèm. Mwen, m pa di yo pa pwoblèm nan non. Atake Meuse, atake Akra, atake Bidyo, atake Cherif Abdala, kaka sa m tande ki konn ap lwe leta elikoptè a, atake nèg sa yo, m ap byen kontan, wè bon menm m ap vin enskri nan G9. Depi w fè sa Babekyou m ap vin enskri nan G9. E kaka w ap fè, w ap fè divèsyon, ou resevwa lòd Antonio Sola pou yo fè konprann ke G9 li pa t bagay pouvwa, w vin di aba Jovenel, w ap pale kaka. Zanmi m, w ap mouri an gang. W ap mouri an gang, mwen m pa ka touye w, m pa gen zam. E m pa ta renmen w mouri tou. Men m kwè ke jiskaprezan w ka pran konsyans. Nèg ki ba w zam nan l ap touye w, kokorat. Pran men w, si w vle vre, ann fè revolisyon an. Ban m yon galil tou. Ban m yon galil. Ou pa di revolisyon w ap fè? Ban m yon galil. Jounen jodi w pa kab atake nèg sèlman ki anfas Jovenel epi w ap fè. Bon w te di e pou PHTK w ye menm. Ok, m t ap kontan nou touye tout kaka k nan opozisyon yo k ap kraze peyi a. M t ap kontan w touye tout kaka k nan pouvwa yo. Men al fè 2 baz sou palè baz. Vrè pwoblèm peyi a li pèleren 5. Vrè pwoblèm peyi a li anndan palè nasyonal. Vrè pwoblèm peyi a li kay Gracia Delva. Al tire kay nèg sa yo, m ap kòmanse konprann ou. Nan w ap vòlè, w ap fè tout ka. Langyèt manman w tande Babekyou. Lè w sou fè yon bagay serye, rele m. W ap jwenn nimewo m, e chèf ou ye. E ou k prezidan peyi a. Rele m, mwen menm m ap kanpe nan do w. Bon m ap kanpe nan do w pou m goumen avè w.